Ebyen, jan n ap gade la la, nou sou chanèl Christian Pierre. E nou soti nan jounen an vrèman, nou fini an byen. Nou pral ale la. Kote nou nan machin, nou nan avyon la, nan machin nan la, nou pral ale. E nòmalman, se nan wout la nou ye la, kraze la pou n ale. Ebyen, nan sans sa, nou pral poze moun yo kesyon la, kòman yo te santi yo, kòman yo kapab eksprime kontantman yo la, e atravè de jounen sa. Premye moun n ap pran, n ap pran dyaspora sa, ki se sè Rose Baltazar. He, chofè a pa konprann anyen non. Ok. Wi. Nou pral pran sè Rose Baltazar, ki pral eksprime kontantman li. E kòman w santi w atravè de jounen sa, sè Rose? Kòman w Yon lòt fwa ankò, m ap di Bondye mèsi pou tout bagay. An premyèman, e m ap di komite jenès lan mèsi tou ki te envite, m ka di ki envite m pou m patisipe avè yo nan si bon jounen sa. Ok, ok. Yon jounen inoubliyab. E m ap pwofite di mèsi tou, kòm toujou, avèk pastè papa nou. Ok. Yon lidè pou nou. Sa, nou ka di li pa gen parèy. Li pa gen parèy. Paske li difisil pou jwenn yon lidè. Konsa. Konsa. Wè, wè, wè. Nou di Bondye mèsi. E n ap di Bondye kontinye ba l plis konprann, plis sajès de jou an jou pou l kapab fè travay la, paske travay la pa fasil. Ebyen ok. Mèsi, mèsi, mèsi pou mo dankourajman ou. Epi n ap tou pase avèk lòt dyaspora sa a, mwen te chita menm kote avè w la, ki se yon ti nègès, m pa konnen, e li pral bay non li. Ou sou chanèl Christian Pierre a madam, w ap bay moun yo non w, epi w ap di kòman w te santi w, kòman w ap eksprime kontantman w nan espas sa a, nan lè sa a. Nou fè plas avè w. Bondye beni nou, gras Senyè a kouvri nou. Amèn. Non mwen se sè Philogène. Alò, m pa gen mo non. Mwen pa gen mo pou m ta eksprime remèsiman mwen anvè Bondye premyèman e lajenès ki te pèmèt nou te pase yon jounen, yon moman trè trè espesyal melanje ansanm avèk pastè. Mwen santi mwen trè fyè, mwen trè ere pou m te patisipe nan jounen ansanm avèk nou. Ok, ok. Bondye beni nou. Amèn, mèsi. E nou gon chabrak la, ki se, mwen kwè, m pa konn ki non m ka bay chabrak sa ankò. Non sèlman l chanpyon nan chanpyona a, li chanpyon, li tout bagay nèt. Ebyen, kòman w santi w, mon frè? Kòman w santi w, mesye Fleury, Fleury, Fleury? Fleury Gasnel, donk nou di Bondye mèsi. E nou di Bondye mèsi yon fason espesyal. E nou glorifye non li. E dezyèmman, n ap di Bondye mèsi tou pou prezidan jenès la, pou gwoup jèn yo tou ki te òganize jounen sa a. Malgre jounen an te takse pou l te fèt deja. Men akoz de difikilte, bon, Bondye te gen sa nan plan l kanmenm pou nou te reyalize l. Ok. Donk, m santi m rejwi, m santi m byen. E pa gon kote w te ka pi byen nan mitan jèn yo, etanke. Ou wè pa gen diferans. Pa gen diferans. Paske tout moun di, tout moun pase. Enjoy, n ap enjoy, nou tout moun enjoy. E m panse te ale nan jounen an. Yè swa byen ta, donk nou dispoze nou bò 10 è. Ok. Bon, Bondye fè tout bagay pase byen, li mennen nou, li ale, epi jounen an nou pase l byen, trè byen. Trè byen. Nou pa konn kòman pou nou di, pou nou remèsye Bondye. Ok. E gwoup jenès la tou, e nou remèsye pastè nou tou. Ok. E dezyèm legliz de Dye, Misyon Entènasyonal Sanktyè. Ok. Konsa, m santi m byen, m santi m ere. Ok. M pa konn kòman pou m di sa ankò. Ok. Alò ke Bondye beni nou. Amèn. Amèn. Mèsi. Mèsi. Byen. N ap fè plas. Oh! A bon, ti nègès. Nègès. Pale non pitit. Apa, sa k pase, sa k pase? Ou gen pwoblèm ak kamera? Ebyen ok, manman l pral pale pou li. Manman l pral pale pou li. Yeah, manman l pral pale pou li. E daprè ou menm, kòm etan done m konnen ou se yon tèt kontak nan bagay yo. Jan m konnen m lèd. Yeah, ou se yon tèt. M konnen ou se yon tèt kontak. Ya, ya, non m gentan koupe wi. M gentan koupe wi.